Bonjou, bonswa zanmi entènot Dekouvri Anzino, kèlkeswa kote ou ap swiv nou nan mond sa, nou salye ou trè fò. Non pa m se Bazil Jean Renald, konnen sou non Coach Ti Wòch, kòm nan mikwo prezantatè. Nou genyen kòm teknisyen nou k ap pèmèt ke ou viv imaj sa a, pataje enfòmasyon an, ki se Ariston Ralph Stevenson, konnen sou non Maxo. Deja, tout ekip la deja la pou nou kapab pote videyo sa pou ou. An pasan, nou pwofite salye sponsò ofisyèl Dekouvri Anzino, gwo sipòtè ki se Mars Jean Girard, e ki se yon manm enpòtan anndan Dekouvri Anzino ki toujou ap sipòte nou. N ap pwofite salye kèlke zanmi ki toujou ap swiv nou, ki ap kòmante, ki ap pataje. Espesyalman nou genyen Widler Saint Fleur kote ou ye a, nou salye w d'une façon très fort, nou di w kenbe la, pa lage. E lakay se lakay. N ap pwofite salye Jérôme Roubens ki se yon manm Dekouvri Anzino e yon lòt gwo potorik gason, nou di kenbe la pa lage. Polycarpe Roland, nou salye w d'une façon très fort, ou menm ki se pitit tè Anzino toujou. E Joblo Iraz, nou salye w d'une façon très fort, Silencieux e Jean Milor, fan enkondisyonèl Dekouvri Anzino, malad Dekouvri Anzino, Anne D. Smith, nou salye w d'une façon très fort, nou di w kenbe la pa lage. Ti Blan Kazo, Tèjis Jean, e nou ba nou tout love la, n ap mande w toujou kontinye pataje epi mande zanmi nou yo abòne epi like avèk Dekouvri Anzino. Ou menm zanmi m ki toujou ap swiv nou e nou envite w si w ta renmen non w toujou site e nou envite w e abòne avèk nou, ekri, fè kòmantè, toujou swiv videyo nou. Nou menm n ap gen pou devwa pou nou toujou pataje, pou n ba w love la, pou n ankouraje w avèk travay w ap ede nou avanse a. Ou menm ki renmen nou tou, si w renmen travay sa ke n ap fè a, nou swete w ankouraje. Abòne, envite zanmi w pou abòne avèk nou nan si bèl travay sa ke nou menm n ap rantre fè pou pèmèt nou vann imaj e vil Anzino. E an menm tan, nou konnen nou gon sijè ke n ap debat, se konsènan deplasman e MJA ki se Mars Jean Academy e foutbòl nan lakou Anzino ki gen pou fè deplasman samdi k ap vin la, samdi k ap 2 septanm, kote nou gen pou nou fè deplasman pou nou ale nan lakou e Jeremi, e presizeman nan seksyon kominal Gomye, e nan Wozo, e kote nou pral jwe match retou fas a Ekòl Wayal de Foutbòl Wozo. Mwen kwè ke mesaj la jan m te di l lan, ou menm ki renmen MJA ki renmen lakay, MJA reprezante Anzino, nou renmen, nou konnen ke moun Anzino renmen foutbòl, nou renmen bay sipò nou nan jan daktivite sa yo. N ap ankouraje w, ou menm kèlkeswa kote ou ye a, fason ou ka sipòte nou, ou menm ki aletranje, ou menm ki nan vil la, ou menm ki nan peyi Dayiti, E ann sipòte nou pou nou kapab pèmèt ke nou kapab deplase avèk timoun sa yo nòmalman pou nou al pataje e foutbòl la jan ke nou ap deplase nou pral jwe avèk mesye Royal de Roseau. N ap kite nimewo sa a si ou ta vle ede nou pa mwayen MonCash se 37 99 84 54 37 99 84 54 ou kapab rele epi si w ap voye yon mwayen pou nou ou kapab fè nou reskonsab la konn sa epi li menm n ap konnen se tèl moun ki fè depozisyon sa pou ankouraje ti mesye MJA yo fè deplasman samdi si Dye ve e mwen kwè e moun Anzeno renmen sa. E ou menm ki nan Jeremi n ap mande w mobilize pou n al sipòte ti mesye yo nan lakou e Gomye paske se la match la ap gen pou jwe nan lakou Gomye nou mande tout moun mobilize ansanm pou nou kapab reyini bò plas e de Jeremi sou plas Jeremi an e pou nou kapab fè deplasman sa pou n al sipòte ti mesye MJA de Anzeno yo ki pral jwe match retou sa fas a ekip Royal de Jeremi an. Nou kwè se tout sa ke nou te gen pou n pataje avèk nou e kòm enfòmasyon. Nou espere ke nou rete branche e kèlkeswa enfòmasyon nou va gen pou n pataje, n ap toujou pataje yo ansanm avèk nou. E deja, nou swete nou pase yon bon joune ou di mwen yon bon lannwit. Sa pral depann a lè ke w ap swiv videyo sa. E nou menm n ap toujou kontinye fè travay vil la pou nou vann imaj vil Anzino pou avansman vil la. Mèsi tout moun, kenbe fèm pa lage, se te zanmi pa w, Bazil Jean Renald, yon lòt fwa ankò, akonpanye de Aristò Ralph Stevenson, konnen sou non Maxo. Nou di w tchaw tchaw, a la pwochèn.